Fè vit non, m pa gen tout jounen an non. Fè chak a di yo pou yo a 50 mil. Ki afè 50? Ou menm k ap peye 50 mil lan, sitwayen? Kòman 50 mil la? Non, men m pran tan. Pou m legal nan peyi, fò m peye, fò m peye, fò m peye vi m pou m legal nan peyi. Se travay ou n ap rann fasil, wi. Non, si yo pa vle fè ID a, non, pa gen pwoblèm. Non, ok, ok. Yo pa ka arete nou san ID. Jis fè foto nou, epi w ap konnen de nèg sa yo pa bezwen gen ID, tande. Paske m pa konn si se on pyès kay m ap lwe pou 3 zan nan men w, ou mande m 50 mil, 100 mil. Lè m di w, lè m di w. So, sa vle di nou vle m antre anndan avè nou al fè ID a gratis, pa vre? Oh, m pa di gratis. ID, oh, Etazini gran peyi pa fè ID gratis non. Men l pa fè l 50 mil dola.